Fanatik yo kòman nou ye? M panse ke nou anfòm. M ap salye tout moun nèt, tout moun ki toujou sipòte travay ke m ap fè, tout moun tou ki toujou la pou pataje depi nan ansyen tan jiska nouvo kounye a, n ap di w mèsi. Pasan, m ap voye nou al abòne avèk chanèl Woolboy Cinema, avèk chanèl Pakyè 509, avèk chanèl Steve Jiwon Original. Paske tout chanèl sa yo m ladan yo, m jwe ladan, AJD Production. M vin ban nou yon tripotay sou Woodboy. Gon lè, m al nan tounaj avèk Woodboy. Epi, lè nou rive nan bar la, men se te yon tounaj Bambil, yon feyton nou te fè ki rele Bambil, li sou chanèl la. Epi, mwen avèk Woodboy rantre, lòt medam yo rantre tou. Epi, lè n rive, men Woodboy pa gon goud nan bouda l. Woodboy pa gon yota nan fif li. Misye pouse bouda l, li pouse bouda l anndan l, pouse bouda l, bay, l ap bay jowòl la, l ap bay prestans, bagay, fè lòbèy, fè sesi, fè sela. E mwen m poze m, e mwen k bò sa, e mwen k gen kòb, m poze m. M poze m nan kwen an la. M poze m, epi m ap tann medam yo k ap prepare yo, k ap poudre, konnen nou te nan kamyonèt, y ap poudre, y ap retire swe. Y ap retire swe. Ou pa wè m ap fè yon videyo? Wi, sorry. Sorry. Wi. Kounya la, misye ap jere prestans. Epi mwen, m pran yon premye byè. Pam! Depi sou premye kage a m sou. M sou m de bò. M de bò. Woodboy ap fè m sin. O pou m achte yon byè pou li tou. M di, en, langèt manman w boy. Bon m sou, m pa konn anyen non. Woodboy, nan langèt manman w Woodboy. M pran yon dezyèm bèk kou. Djòl Woodboy fè dlo. M fè l sa menm pou l kite pou l kite jere prestans. Si l pa t ap jere prestans, mwen menm, m te ka jere prestans. Men moun yo konnen m deja. Yo konnen m. Sa vle di la, yo konnen son sta m ye, son espè m ye, yo pou mache sou mwen. Konprann? Woodboy Ejip li mete. Woodboy se masisi tou. Wi monchè. Woodboy se pi gwo masisi ki te ka gen nan lapenn nan la wi. Aktyèlman la l ap pale la wi. Li vòlè bay moun, li tou jan. Woodboy m di w. Woodboy se sèl nèg k ap dòmi sou nat. Nan Pòtoprens wi. Sou nat wi. L ap dòmi. Bon m pa menyen di w ankò. Woodboy pa ka manje menm yon patat non men. Menm yon patat epi mwen e mwen l ap swiv. Pa ka swiv non monchè. Gwa l al bay Davli, Davli, tripotay sou mwen. O m bo gason. Nan fè Davli vin anfas mwen. Koze avè m kòrèkteman. Ben m pa konprann. Mwen m pran ti lè sa, an nou fon ti pale, vin poze, m vin poze pwoblèm nan anfas nou, mè fanatik. Pou nou fon ti abla de la situation qui a été passée. Mais je suis venu jusqu'ici même pour représenter la cause qui a été passée pour modifier les choses. Est-ce qu'on est là? Ok. Lal di, lal di, lal di tifi a, oh, m bo ti gason. Fè ti a vin koze avè m kòrèkteman, papa. M sezi wè bagay sa monchè. Woodboy se nèg ki pou pran megafòn li epi ki pou di al abòne avèk chanèl Ti Jazz Cinema Plus san m pat mande l wi. Bagay tèt chaje monchè. Yon bagay grav. Wi, nous sommes retournés après la pause. Alò nou te gon ti pwoblèm frekan, yon moun ki ta fè frekan, li pa konn lè moun ap fè videyo. M te ka pran l la epi m fè arete l la. M pap fè sa, m pap fè sa ankò. Lontan m te pi gwo vagabon ki te genyen. Pi gwo vagabon monchè. Lontan m di w m te gen pi gwo vagabon. Wi. M kwè m pran prizon 18 fwa deja. M son gwo veteran. Ou konprann? M son gwo veteran. M se sèl nèg papa ki pa bwè kleren non papa. M bwè alkòl. M pa renmen bwè kleren, m pa renmen bwè kleren monchè. Wi, revenons à nos moutons. Woodboy, ti vòlè pye blan, ti santi kaka, ti bouda chire, k ap ranse nan Onavil, k ap fè djòl li fè kim, epi w m vini la. Alò, kòm w al di fanm nan m bo ti gason, fè fanm nan mete m cho la. Aktyèlman la, m poko janm reponn li non. M ap panse pou li toujou. M poko janm reponn fanm, Woodboy di m bo se gason an, kounye a li fè fanm nan lage nan bouda m. Mande si m bay Woodboy fè piblisite pou mwen. Oh my God! Apèn, apèn si m bay Woodboy fè piblisite pou mwen. M te ka fè l peye m gwo amann pou sa, papa. M poze, m dore, m dore. M dore. Ey, paran m di m poze. Paske yo konnen se yon frajil m ye tou. Yo konnen tou. Yo konnen se yon frajil mwen ye tou. Alò, m te gen m ta fè ti videyo sa pou m te pale avèk nou, pou m di nou ki fòm moun Woodboy ye. E misye menm di, si nou pa al abòne avè l sou YouTube, l ap fè tire nou. Ah, m pale, m lage la, mwen m pale 100 000 ane la mwen. Woodboy fè konnen si nou pa abòne avè l, l ap fè tire nou. M klè, m klè, m serye la. M serye. Trè dirèk mèt la. Trè dirèk. Li fè konnen si nou pa abòne avèk chanèl li a, l ap fè tire nou. Ah ah. Mwen menm dwe. Mwen menm si Zagi pat gentan abòne avè m, l abòne avèk Woodboy, lè konsa papa. M touye nèg yo wi. Klè! M t ap touye nèg yo monchè. Mwen mèsi dèske w t ap gade, m te di fòk m fè yon ti ranse. M pa t gen anyen m ta fè avèk djòl mwen. Woodboy respè zanmi m. M pa gen anyen m ta fè ak djòl mwen. Love.